Sanksyon. W ap anmède PM lan pèsekisyon. Tout lajounen w nan chemen, ou nan lajistis. Tout lajounen y ap rele w. Men kisa PM nan ap regle sou pouvwa sa la? PM nan, kisa l ap regle? Enben l ap batay. Enben l ap goumen. Kisa l ap regle? Enben se sa menm. Kisa ke ou menm ou wè l regle? Wi, trè byen. Wi, men se sa menm wi, n ap pale. Wi. Tout peyi a se gang. Si yon moun ta kanpe pou di PM nan pa p regle anyen, ou mechan. Ki vle di gwoup gang ap ouvè tout kote se PM nan. Bon, èske w te konn wè e dekouvri moun k ap mache vòlè nan leta? Ou pa wè se PM nan ki dekouvri? Ebyen ou pa wè men yo mande pou yo pran sanksyon kont yo, ou pa wè gen moun y ap envite lajistis. Èske w, bon, w ap di PM nan pa p regle anyen. Yo te konn rele vòlè sa yo? Vòlè sa yo te konn rele yo nan lajistis, ou te wè nèg sa yo, ou pa wè menm Willo Joseph, tout nèg sa yo ap mache rele yo, ebyen nan semèn kap vini la nèg sa yo pap ka dòmi non, chak jou yo gen randevou lajistis, chak jou yo randevou, nan randevou a, nan randevou randevou yon jou yap tou kenbe nèg sa yo. Men non PM Ariel site nan lanmò Jovenel Moïse. Ah monchè pa fè sa. Non, se pa mwen menm. Trè byen, non PM nan site nan lanmò Jovenel Moïse pou ki rezon? Son bann malfèktè. Se yon bann moun ki touye prezidan. Ki moun sa yo? Tande, m pral ba ou. Yo di bon, mesye, jan nou wè la e PM lan k ap dirije peyi a wi. Si n pa mete non PM lan pou nou oblije di se PM lan, PM lan te nan lanmò Jovenel Moïse. La, la pral mare nou wi. La pral kòmanse yo kounya wè. Yo di, depi nou mete non misye ladan, l ap dekouraje pou mare moun ki touye prezidan. An nou mete non misye ladan. Menm kote a. Yo di konsa, PM lan te pale avèk Badio, PM lan te pale avèk bagay byen, PM lan nan touye prezidan. Kiyès moun sa yo? Enben, yon seri abolotcho tankou. Non, PM nan menm te di. Kote PM nan te di yo? Wi non, li pale a tout moun, se yon doktè li ye mezanmi. Men si se moun k ap mache fè aksidan la. Men si se moun k ap. Tande, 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 tande. Ou vle di tout moun sa yo e moun malad yo ye? E moun malad yo ye? Moun ki malad. Gade, men si se moun ki oblije kòmsi. Ki fè aksidan moto. Se PM nan wi. Telefòn PM nan pa janm fèmen non. Se li menm kap oblije kòmsi fè operasyon pou yo wi. Pa gen lòt. Mwen kap pale avèk ou la. Genyen moun kap mache touye moun, kap kidnape moun, kap mache rele m la wi. Gen moun ki gen dwa fèk sot touye yon moun la, lap rele pa enmède l pou ba l lajan. Kap rele pa enmède l pou oblije kòmsi fè jès avè l. Ap ban presyon wi. Enben, si w pran moun sa ki sot rele m la la. Ou pral di konsa, li fèk sot pale avèk mwen. Sa l sot di? Se presyon l gen dwa ap ban mwen. Pafwa gen moun ki gen dwa wè yon malè k ap fèt la. Li gen dwa oblije rele m, li di, o, ou pa wè, li menm ki fin touye moun nan, li gen dwa di, o, m tande entèl mouri wi. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Zanmi w li ye, li di, o, m tande, li menm ki sot fè. Enben, PM nan se nòmal. Bay, men, m pa konnen, m pa konnen anyen, se lajistis k ap fè travay li. 18 novanm, nou menm o nivo gouvènman, n ap chita ansanm. Paske gouvènman, lè l ap pran desizyon, li pa pran desizyon. Patizan Moïse yo di yo bay PM nan defi wi pou l ta met pye l nan vètyè. Ah pa fè sa monchè. Lè pou nou al yon kote nou konn tout moun pou nou wè. E teritwa pèdi. E se sa k fè nou tèlman gen tout moun pou nou wè, ou kapab wè lè nou pral Okap, lè nou pral nenpòt kote. Nou pral negosye avèk patizan Moïse Jean Charles. Nou chèche Moïse Jean Charles se moun pa nou. Nou pa gen okenn negosyasyon nou pral fè. Kijan w konprann PM nan ap dirije yon peyi pou gen teritwa pèdi ladan l? Gade, menm o nivo opozisyon. O nivo opozisyon an, ou tande gen je 8, je konbyen, je bagay byen. Tout moun sa yo se moun pa nou. Lè w pran Liné Baltazar, se sa, nou pa konnen OPL kraze, nou pa pale, nou pa poze kesyon sa. Nou pa ta ka poze kesyon sa vre. Non, nou pa ta ka poze kesyon sa vre. Poukisa fè OPL kraze? Fusion pa kraze tou? Antre Dario, non, Dario Siriack ansanm avèk Edgar Leblanc. Lè w gade w wè Liné Baltazar di w li pa nan PM Ariel Henry ankò, li vin fè bagay. Se nou menm ki voye moun sa yo al nan opozisyon an. Nan opozisyon an nou gen moun nou. Nou tèt frèt. Non. Kounye a la, Milan Maniga avèk PM Ariel Henry se kòkòt ak figaro. Yo remarye. Sa depase remarye. Tèlman moun yo antann yo pou yo òganize eleksyon. N ap di, Milan Maniga repwoche abolotcho politik Claude Joseph. Abolotcho politik Claude Joseph al ekri Milan Maniga pou l di konsa, wi m kontan paske ou oblije ou gentan prevwa 7 fevriye etsetera. Milan Maniga di li pa menm li lèt sa misye ekri l la. Paske abolotcho politik Claude Joseph ta renmen mete peyi a lan toumant, se sa k fè w wè abolotcho politik Claude Joseph al fè plase gwoup gang li an lan Maryani pou bloke moun lan Sid, pou bloke peyi a. Ebyen se sa k fè nou di w lan moman n ap pale la, Yo di w rezilta moun caricom. E pa nenpòt moun k ap pale la non, se yon moun ki te nan negosyasyon wi k ap pale. Se yon prezidan yon pati politik k ap pale. Se sa k fè m di w nou remèt avèk moun caricom yo papye politik Eskwad Demokratik ke nou se yon papye, nou se yon pati politik ki rekoni ki pral nan eleksyon. E pa nenpòt moun ki pale. Ebyen, yo dakò avèk nou. Poukisa fè yo pa soti rapò final moun caricom yo? Yo soti lis la, yo gade yo wè gen moun yo rankontre ki nan lis la. Nou tande, pa bliye m di sa non. Gen moun, moun Caricom yo rankontre ki nan lis la. Paul, serye? Wi. Yo di yo pa kapab soti rapò final la paske se yon pataj de pouvwa, pataj de responsablite, pataj de pou moun yo jwenn pòs, minis, direktè, eksetera. Kounye a, w al leve w bay moun sa pòs, demen si Dye vle, lis Loni an la, li ladan. Ou kraze peyi a. Ebyen, Claude Joseph, Claude Joseph se non youn nan moun ki pral nan lis Loni ap pran sanksyon an. Ou pa wè semèn sa ou pa tande l? Ou gen lè, epi gen sanksyon lokal yo, sanksyon lokal e sanksyon entènasyonal. Ou pa wè nan lis sanksyon lokal yo. An m pa te di nou sa, nou di nou pral gen moun yo pral mache rele. Pa mande Bondye menm si w t ap enmède PM nan. Ou t ap enmède PM nan, tout lajounen, tankou Nenel Cassy, chak semèn nan ou pral wè l nan lajistis. Se paske l ap enmède PM nan k fè tout bagay sa? Lè w enmède PM nan, se peyi a w enmède. Se pèp la w enmède. Se timoun ou anpeche al lekòl. Se makèt pèp la nan Kwabosal ou kraze. Se fanm ansent ou anpeche al pran swen. Ebyen se nan kontèks sa. Si w, si gen lòt moun ki vle enmède PM lan, yo mèt vin enmède l wi. Èske w konprann? An, Moïse Jean Charles ou wè ki te kite 18 me a pase jan l te pase a. An, se konsa? Moïse Jean Charles wè ki valè sanksyon entènasyonal, sanksyon lokal ki te pral pran kont li. L oblije bagay, an se sòt li sòt. Ou pa wè majorite nan lidè tradisyonèl yo se sèl Moïse Jean Charles ki rete. Paske li konn lè pou l oblije koule, li konn lè pou l leve. Nan moman, moman se moman kote kominote entènasyonal la mande pou kite PM nan an repo, pou pa enmède l. An, tank w ap mache enmède PM nan, ou te konn wè, bon, dat direktè ULCC a te la, ou te konn wè sou Jovenel, on bann moun, moun sa yo te konn ap enmède yo, ou te konn wè direktè ULCC a ap rele moun, moun sa yo, direktè ULCC a pa te la, tout lè palman sa te la, ou te konn wè l te rele yo, men pou ki rezon se kounye a w wè y ap rele yo? Ebyen patizan Nenel yo mèt tèt frèt, e paske l ap anmède PM nan, PM nan lage nan mouda. Depi w ap enmède PM nan.